W ap bon wi ti piti. Ya, konsa w ap bon. Sa se papiyon ti nèg Pè Leyon an? Ale. Ou wè se piyon, ti nèg Pè Leyon an, sèl bagay ase. Kite pou m ta, pou ta kite m konnen. Pè Leyon konnen. Non frè m, ou pa bezwen touye m pou sa non, m pap di sa non. M pap di sa, m pap di Pè Leyon sa. Bonjou madan Pèlen. Kòman ou ye? Sa k ap fèt? M anfòm wi. Sòti m ta pral sòti la wi, ou pot yon nouvèl mwen? Oh nouvèl la m vin ba ou la, ou chè m te di w foto a, ou trouve foto a? Ebyen men. Sa pa Pè Leyon k nan fouko fanm la? Gade, gade, gade. Pè Leyon? M genlè pa wè. Pè Leyon di m wi. Oh, ou pa wè, oh, oh. Ou pa konn Pè Leyon, madanm? Men sa se kouzin Pè Leyon m wè la. Se Pè Leyon a kouzin li m wè la wi. Enben, e la pou m montre w menm a fanmi Pè Leyon, Pè Leyon ap twonpe w. Men sa se yon bagay m twouve k biza anpil. Ou genlè pa wè byen. Sa e kouzin Pè Leyon, kouzin li wi. Enben, m ap pot lòt prèv montre w toujou, tande. Enben, m ap tann ou. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Kòman sa w fè pou vi w? M ap tann ou a prèv la. Pa gen pwoblèm. Antouka, m ap montre w ki gason gen nan men w la, tande. Bon mezanmi, nan kisa m pran la mezanmi, gad yon pwoblèm pou mwen, apa jèn gason tounen yon pongongon nan fwaye a mezanmi, lè m tap sòti. Bon mezanmi, gad yon pwoblèm mezanmi, ti gason chak jou l gon nouvèl lap pot ban mwen kounya men l pote foto kouzin pè Leyon ban mwen avèk pè Leyon, bon m pa konn sam dwe fè nan ka sa. Bon m konn sa m pral fè pou li wi, m pral prepare yon valiz pise pou li, map fè l fè 4 jou pou m voye nan figi l paske ti gason sa twò tripotay, yon jèn gason pa ka di m se sa sèlman w fè pou vi w. Oh elas! Misye sòti pou l kraze fwaye a nan men m mezanmi, m pa konn sa m dwe fè avèk jenòm sa, alon pwoblèm mezanmi. M pap di sa. Ou mèt fè pa m, ou mèt fè pa m, m pap di sa non. M pap di sa. M konnen nou menm nan zòn nan nou pran tripotay pou metye. M ap tann pou m tande sa nan bouch Pè Leyon pou wè sa k ap rive w. Bann fout vòlè, sa ase nou fè pou vi nou. Bay tripotay. M ap tann pou Pè Leyon konnen. Mezanmi, apa sa Pè Leyon t ap di a se vre mezanmi, epa se verite? Apa ti nèg la fin gate nan men Pè Leyon? Monchè m p ap pran nan ti presyon sa misye ap bay la non, m p ap pran ladan l. Pase fò m di Pè Leyon sa menm. Pase Pè Leyon pale ti nèg sa twòp. Eh mezanmi! Men ti nèg la gate nan men Pè Leyon, ti nèg la gate. Men m ap bay Pè Leyon nouvèl la kanmenm. M p ap pran nan ti presyon sa. Kounya la ti nèg la lage nan fimen sigarèt. Enben lòt semèn nan se nan bòz li prale wi, l ap pral nan rale jwen. L ap pral nan rale jwen. Se an menm tan vre mesye m manke mouri vre wi, misye t ap touye m vre. Si misye te, si te jwen an misye te rale mesye. Alèkile m te rigòl wi mezanmi. Eee! Yon lanmò pa dous. Li met ti nèg la lekòl, li pa vle lekòl men kounya men li lage nan fimen. Ah! Pè Leyon gen rezon l vre wi. Pè Leyon gen rezon l vre. Wi, se kiyès? Se mwen wi, madan Pè Leyon. Oh, bonswa, sista, kòman w ye la? Bonswa, sa k ye la? Sa k ap fèt? M pa tande w non. Non, mwen la wi. Oh, ki mirak ou pase wè m la? Vini non, pitit, vin nou fè yon ti chita nan frechè a la, vini. La gon bon ti van. Ey, pitit, ou pa tande? E David pote yon foto ban mwen lè m rive m jwenn e ou menm avèk Pè Leyon. Hey hey, kisa w pitit? Non, tande la. Mwen avè Leyon? Wi, pitit. Hey hey, tèt chaje. Kòman bagay sa ye la? A Ketlove, sa yon bagay ki egzajere anpil wi, li pa konn si Pè Leyon e kouzen m kounya lap pran foto fanmi m pot ba ou mwen menm ansanm avèl. Ti gason sa lap mete nou nan gwo pwoblèm wi, paske m pa te ka kwè pou l pran foto mwen menm ak kouzen m ankò pou l pot ba ou, li pa konn si Pè Leyon e kouzen m li ye. Kesyon map poze w, èske misye konn koze avè w osibyen, byen si e renmen l renmen w ki fè lap bay Pè Leyon tout tripotay sa yo, pa vre? Non, li pa yon moun pou di w ki konn vin kote m, vin pale ansanm avè m pou l di m ke l renmen m. Lè l vin lakay mwen, li toujou yon nouvèl li pot ban mwen byen rapid, cho! Byen pale, entèl tèl bagay, tèl bagay, epi l ale. Li pa konn yon moun ki menm konn kanpe m sou wout mwen fasil tou. Si w wè l kanpe m sou wout mwen, se yon nouvèl l ap ban mwen epi l ale. Byen petèt, li ka genyen l, men l poko devwale. Leon, m rive nan yon moman la, m pa ka kontwole w menm, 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 menm. Tout jan m pale avè w, m pa ka konprann. Kounye a men kòb ap pèdi anndan kay la, m pa ka konnen kisa k ap pase w. Bon, Piyo, kisa k ap pase w konsa, Piyo? Esplike m, Piyo. Bon, e pa mwen ki te pran kòb la, non. M pa di se ou ki te pran l, men m mande w kisa k ap pase w konsa, Piyo? Si nou twa nan kay, on kòb pèdi, si se pa mwen k retire l, se papa w, men si se pa papa w, ki moun ki pou retire l aprè ou menm, Piyo? Genlè m te bliye kote m te mete l la paske. Bon genlè e papa w ki te bliye kote l te mete l la, e pa mwen paske se pa mwen ki te mete l. Piyon, sa m ap di w ankò, mete tèt ou sou zepòl ou, Piyon. Lè yo pale avè w pou w tande. Paske lavi a se yon boul li ye. Èske se lè w pran yon echèk, lè w pran yon kou, se lè a w ap tande lè moun pale ansanm avè w? Manman, m ap chanje. Ou pa bezwen pè, m ap chanje. M pap kite echèk pou m pran pou m chanje. M ap chanje, manman. M ap tande lè w pale. M tande Men ou di m w ap tande, men ou poko janm tande, ou poko janm fè esèy la non. Esèy tande a, ou poko, genlè lè m di w bagay la la, li sòti la. M pa konprann ou, Piyon. Woy, Piyon. Ou fè tèt mwen fè mal, Piyon, menm avèk tout papa w m sòti pou n touye m nan vye bout kay la. M pa konn sa pou m fè avè w. Apre m te pran kòmansman desanm ak krikòs. Ak gwòd la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele kriz vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.